Donny, sa k ap fèt? Pa va non man, nèg poze, nèg pa fè bri non man. Sa Nèg poze? Yeah. Yo, m renmen sa wi. M renmen chak lè yon jèn tankou w di m li poze. Yeah. E li pa nan lage kò l nan vye bagay deyò a kòm jan nèg yo konn ap fè nan lari an. E ke l poze epi l swiv yon chemen ki dwat. Yo, mwen m vrèman apresye sa. Sa k ap fèt menm? Ah, ou konnen nou la, nou pa fè gran choz. Ou konnen, jan ke w t ap di o preyalab, nan lavi tout moun k ap viv se moun k ap lite. Yes, yes. Se si. Epi bat pou toujou gen yon rèv, yon objektif pou ka avanse plis. Klè, klè. Ou konprann, jèn yo, m ap mande nou pou nou mete plis disiplin nan lavi nou. Gade kòman nou menm nou ka rive vè lavan, menm si ke n ap swiv jan konjonkti. Youn nan bagay toujou se toujou rann tèt ou itil nan sosyete sa. Klè, klè. Fò w gon bagay w ap fè. Toujou gon bagay ou ka fè, toujou bay kòmsi lavi w enpòtans, mete bagay nan tèt nou, bat pou n gon bagay nou konn fè pou moun toujou gen bezwen nou. Ok. Monchè, e sa w panse, pa egzanp, yon moun ki gen plizyè relasyon ke l ap jere, pa egzanp, relasyon amourez. Sa w panse de sa? Bon, souvan fwa, m te kab di lòm nan se yon èt ki ensasyab, sitou gason. Ah, pa ladan non, papa. E, paske gason an swa menm depi l wè, li toujou renmen. E fi a souvan fwa tou lè l renmen, li renmen a rezèv. Ou wè sa m di w la? Paske gason an li renmen tout bagay ka yon fi. Fanm nan gen dwa pa gen yon bèl vizaj, men li wè dach li, so li renmen l. Paske. Li gen dwa pa gen bèl dach, li pa gen bèl vizaj tou, li renmen l. Li renmen l pou yon bagay kèlkonk. Of course. Yeah, yeah. Sa vle di moun pa renmen san enterè. San enterè. Gon, toujou gon enterè. Li pa bezwen se lajan pou moun nan wè moun nan gen pou l renmen l, men gon bagay kay moun nan ki atire l. Imajine w yon moun ki renmen yon fi ki trè lèd, yo bouda l plat, sorry, bouda l plat, li gen gwo tete, yo li gon fòm tanbou, epi w wè gon gason ki ap fou pou li. Non men chak pen gen fwomaj yo. Men lè sa a, se yon enterè nèg la wè kay fi an, li wè se yon moun ki ka kanpe devan piblik pou l pale, se yon moun ki ka defann li, of course, li gen yon talan lakay li, ke li menm li apresye. Men pandan w ap di l'homme insatiable la, e mwen menm mwen wè sa sèlman kay fi yo. Men kay tou de li. M wè sa sèlman kay fi yo, fi yo pa janm satisfè, pa janm satisfè. Mwen menm, yo toujou gon rezèv vrèman. Mwen menm m pa konnen si se yon bagay Bondye mete nan mwen, yow, depi m renmen, afè rezèv la m mete l de kote. M renmen a tout kè m. E depi m renmen tou m tou damou. Sa a mwen m di w li. Depi m renmen apre yon mwa m damou. E sa k fè m pa chwazi nenpòt moun. M pa wè sèlman nan bote yon moun. Mwen wè nan kalite moun nan gen. Se sa k fè m pa kouri pou moun ki ap renmen. M pa bezwen pral nan ba w manti. M renmen anpil fanm. E se youn nan travay. Non, non, se youn nan travay ke m bezwen jere ak pwòp tèt pa m. E travay lan se kisa? Gade kòman mwen menm mwen ka gen yon sèl fi. Gade kòman w ka gen yon sèl fi? Yeah. Monchè li t ap enpòtan. Yeah. Paske gen de twa relasyon, pou mwen se yon plezi li ye, se yon moman plezi, se pa anyen li pral itil ou. Mwen menm, se vre m pa fè eksperyans lan. Yon lè, yon lè m al eseye fè eksperyans lan, m bliye youn. Yeah, m di, kèt, kòman tèl moun fè jere de twa relasyon, mwen menm m pa ka jere l. E lè, lè, ya, ya. Lè m rive menm kòmanse gen youn de, gen youn mwen bliye. Yo m bliye si m renmen avè l. M al eseye fè eksperyans lan, men malerezman mwen tonbe a lo. M gen enpresyon se paske premye a li pran sa w genyen an, gen youn ki pran plis tan w epi w. E pa tan m li pran non, se tèlman depi wè m renmen, mwen depi wè m ap renmen ak moun, mwen renmen moun nan. So, lòt moun ki kòmsi ki deyò oubyen sou kote, sa ka rive lòt yon lòt moun pi bèl pase moun mwen renmen avè l lan, men moun mwen avè l la, m p ap janm kite l pou yon lòt, ou te mèt te bèl menm jan avèk zanj, paske kalite mwen wè nan moun ke m avè l lan, yow, m p ap janm kite l pou anyen. Klè.